Ok, aksyon. Sa a, pitit, ou konn avè m sa, manmi, lè m te wè la nou pa t gen tan pale, pitit. Sa w fè menm? Pitit, m pa regle anyen serye. Sèlman m ap goumen a lekòl la. Apre sa, kòman w ye? M anfòm wi. Ou poko gen pitit menm? Ou pa renmen ou sa pou di m gen pitit. Bon, ou menm ou poko gen pitit kounye a w di Oh, mwen avè w sa k pi gran. Ou pi gran pase m. Koupe. Oh, kòman m? Pou moto a m koupe. Pale pi fò, mezanmi. Ok. Ou poko gen pitit. Bon, ou menm ki pi gran, ou poko gen pitit. N ap reprann la. Aksyon. Ou poko gen pitit? Oh, non, m poko gen pitit, non. Bon, ou menm ki pi gran, ou poko gen pitit, epi mwen m pa gen pitit. Ou poko wè moun ki pi piti yo fè pitit anvan pi gran yo? M poko gen, paske m poko pare pou sa. Sa se sa pa kenbe m, m konnen bagay sa yo. Sa w di m la pitit? Ou konnen m nan bagay sa yo? Oh, m p ap ba w manti, ou ka bay lese pase m konnen bagay yo. E jan w di m nan la wè m, ou gentan ap bat peyi a? M pa bat peyi a non, m jis gon menaj. Ou konnen bagay sa yo pitit. M pa, pitit. Ou konnen mwen menm nan fanmi kretyèn m leve gen bagay m pa ka kouri fè yo konsa konsa, fòk m reflechi. E m pa ka pede, m pa ka vini tou pou m ap pran moun pase moun, pase moun sa, pase moun sa. Manman m pran papa m, li annik pran papa m yo marye, yo fè 3 pitit, yo rete ansanm. Mwen m ta renmen swiv chemen manman m nan. Jan w ap pale a la, w love maryaj. Bon mwen. Anben kòman m te ye pitit, pa fi m ye? Mwen w pa espere marye ou menm? Oh, m espere marye sa, men mwen pou mari nou m ap marye a. Kòm ou te pati, m pa t janm wè w, m wè w kounya. M pa konnen. Anben, n ap toujou ret zanmi. Ou konnen depi lontan e ou zanmi m, m fèk vin ret nan zòn nan e ou m konnen n ap toujou rete zanmi. An palan de sa non pitit, depi m pa wè w la non, ou pa gen pyès lòt ti zanmi bagay w ap fè w di la? Ah, ou konnen m gen de lòt ti zanmi, ou konnen. Nan zòn nan la e ou m konnen ou te pi bon zanmi m. N ap toujou ret zanmi, m gen lòt de ti zanmi, ou konnen. E zanmi m yo ye. M ap ba yo love la, men ou menm ou konnen love pa w la, yon love ki apa. Kounya la, konbyen tan ou gentan gen la depi w vin ret nan zòn nan? Pa gen anpil tan non, m poko menm 1 an m poko gen, paske m fèk vin ret nan zòn nan la. Si w te gen, si w te di m ou gen 1 an, m t ap wontre. Pou ta gentan gen 1 an, pou ta gen 1 an, m pa janm wè w. Non cheri, m poko gen 1 an. Etandike ou konn kote Vye Wòch la ye? Non, m konnen w te kite zòn nan deja. E pa kesyon m te kite zòn, ou ta pral mande pou mwen, omwen yo ta di w, ah, moun sa yo demenaje. Ah men, nan tou lè ka, m t ap toujou fè rèv a nou kwaze, ou pa bezwen fè jalouzi sa. Koupe, ok. Jennifer bat pou dega yo jwe epi pou n koupe sèn nan. N ap fin sèn nan konsa. Ann rive nan makèt la al bon ti krèm non. Non, ann deplase, non, nou pa pran makèt. Makèt. Nou pa bezwen makèt. Paske fò n ta moutre. Non, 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 nou pa bezwen sa. Nou pa bezwen makèt. Se fè ti machin. Mezanmi, plezi tounaj li ye, m panse nou ka eseye konprann. Se plezi tounaj li ye. Plezi tounaj, plezi tounaj. La nou nan zòn Moulen Simè e Monri, ok? E la, e nan tounaj nou ye la. Ok, aksyon. Anben, pitit sa, ou konnen ke m pa ka ret twòp tan deyò, pitit. Ann ale kot mache sou teras. Anben, ok, pa gen pwoblèm non, zanmi m. Ann ale non. Anben, dakò, cheri. Koupe. Kamera di chaje.